M ap tann li la. La, m gentan wè l fasil wi. Ou wè l touche m, li touche m nan tèt. Sa ki fasil, m ap tann li la. Lè m tou de la, l travay avè m. M ap tann li la. Bon. Li mèt ap fè 5 èdtan ap tann li, m ap tann li. Bon, li p ap gen nèg, mwen k ap renmen avè l nan sant lan. On bèl ti moun, men gwè mouda l. Depi l ap mache, se souke l ap souke mouda l, tout gason fistre de li. Kounye a m p ap gen fanm sa. E ba w, w ap gentan konnen. Mwen, tout fanm, men andirans chen m genyen, depi m pa, e pa moun ki vin dekole m ap kole la, epi kounye a la ti fanm sa li poko konn moun, e menm lè l pa renmen m wi, li pa konn se andirans chen m genyen. Ey, ey. Eskize, eskize. Ou menm ankò? Ou pran ti mango sa toujou? Oh, te kwè m di w pwodui makèt m pral gaspiye l? Woy, ou raz anpil. Non, ban m di w, ann kite raz la. Ou pa gen manje pou manje? Ou grangou? Mande w ap mande kote w kanpe a la? Oh oh, a bon ou trav ou ye, ou wè bouch mwen blanch? Bouch mwen pale pou mwen? Jan m byen fre la w ap, ah, pa fè m sa madam. Ban m di w, ann kite diskisyon an, ann pale bagay serye. Ki bagay serye w ka pale ansanm avè m? Èske ou gen mennaj? Menm ke m pa t gen mennaj. Ah, ou deja pa gen, ou deja pa gen mennaj. E konsa ou moutre w pa lanmou, ou deja pa gen nèg. E mwen sèlman ki ka nèg ou wi. Ou pa wè m sanble avè w. Avèk ti makòk nan men w lan? Avè l ou pral pran swen m? E ti, men, e li m wè bezwen men. Kote l pral la? Oh, gade w fè rale m fò konsa. E men ou pa bezwen nèg? Bon, kounya la m p ap mennaj ou mwen menm. Bon, m renmen w kounya la ou pa bezwen m. Ou renmen m? Mwen pa di w, e pa sa m di w la? Ban m, m gon powèm m pral resite pou ou. M ap tande w. Fò w ri avè m. Ban m di w, m ta renmen ou se kowona nan san m. Ou pou ap fè souf mwen ap moute desann konsa. Oh, m pa t konn si w te gen tout talan sa non. Apre sa, pou w rete nan gòj mwen pou fè m mal. Si w te kowona m pa t ap pè w non paske ou twò bèl. On bèl ti pwodui wi, rafine. Oh! Hey, madan, ale tande! Ou gen maladi w la la ou ap vin ba moun oh! Woy! M pral enfekte pou ou.